wi, bòs. Kiyès sa? Ki moun? On moun, ki moun sa? Rantre non. Bonswa, papa. Kòman w ye, kòmè? Chita non. Ou fè on pase nan kay la, ou mennen on makomè nan kay la? Li bezwen fè on travay. Ok. Dèfwa, lè w wè moun yo vin isi a, si w pa rele lwa pou yo, yo toujou di w travay la mal pa fèt. Ou bezwen m rele lwa, fè travay la ak lwa pou ou, oubyen fè l konsa pou ou? Ou bezwen lwa. Rele nenpòt lwa pou ou. Sa w konnen k ap ban m tout moun fè, jis sa pase se yon bagay chimi. Depi w antre kay ma gen bòt ou deja. Depi w antre nan lakou isit la ou pa kapab. Yo pale m de ou. Yo pale w de mwen makomè. Paske nou menm yo a nou, nou la nou menm si nou pa vante tèt nou pou n vin sale nou. Ebyen makomè mwen ou pa pote yon bon m bon m ou pa gen bouji la? Wi m te pote papa. Ban m yon bouji non. Ay. On sèl la t ap bon? Eh, on sèl la ap bon. Si m bezwen lòt m a mande l. Di sa w konnen sou sa, makomè. Di tout sa w bezwen sou li, sa w konnen. Sa m bezwen. Ou pa bezwen pale, ou pa bezwen, ou pa tande, ou pa bezwen di anyen nan, ou pa bezwen, m pa bezwen tande, m pa bezwen tande. Pale nan kè m papa. Ou pa pale nan kò w, pa bezwen tande sa w ap di a. E kay granmoun ou vini. Ah. Madan Jilbè menm tabak sa yo pa bon menm. Boss Beats. Tout te la. Sa vle di m gentan sanse close. Non, m poze. Mwen pa Manyati la. Tout bagay poze la. Ah, men ou konnen mwen menm, m te gentan pale avè l. Bon, sa k pi di a, gen bagay ou poko menm konnen. Gen bagay toujou. Ah! M kwaze avèk Deborah, moun fou a. Bon. M di manzè, yo, ki sa nou vin fè m la? Ah. Devine kisa manzè fè. Devine. Kounye a l di konsa. An ou di ou ret ou rete anfas mennaj ou an di konsa ou pa rekonèt ou pa bezwen. Ou pa anyen. Ou pa anyen mwen. E pa fòt ou non, kot sa k pase? Si manzè, Manzè ban m yon kalòt. Sa w fè menm? Li sa yon ti pitit monchè, manzè fin ban m kalòt la m kouri, men jwenn m jwenn manzè fout men nan kòlèt li. Ah men polis nan bagay la ye non. Non men manzè pa ka te leve men nan figi m monchè. Ou konnen ki l ye. Ebyen sa k fè m pa kraze l tou. Sa k fè m pa demanche manzè kalòt wi. Men manzè jamè fè yon sèl kalòt baz. Kalòt ou di. Yon sèl kalòt. Manzè yon djab li ye. E l di m ap jwenn avè l menm. Jan m di w li te di la. Gade manzè al kay djab menm. Pase. Pa kwè. Pa kwè. Yon moun ou pa ou annik kontre avè l lè li ti nan menaj li. Tèt li cho tou. Sa deyò menm. La on ti jan cho menm. N ap w ap pran prestij. Pa Purchase your tracks today. Rosie! Men m pale w. Mwen sa tèlman renmen zanmi menm, se yon bagay grav. M pa menm konn ti dam sa menm, m pa konn kote l sot avè l. Ou konnen konsa. Se zanmi l kanmenm, ou konnen. Kanmenm, depi w wè l vin la, zanmi kanmenm. Alèz. M pa kwè l ap debake la sou. Man, m pa menm konnen menm. Si manzèl pran zanmi konsa, men gade jan l ap benyen nan pisin men, men zanmi m k ap vin la menm. La ti monte, la ti desann, la ti fè kè, la ti lelou, la ka smoke, la kamana. Isi a lakay nou, nou gen yon moun ki pase nan bitasyon isit nan la ki vin chèche. N ap mande w nan moman sa ou kapab fouye, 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 fouye rasin, rasin Ginen. Rasin lwa banbou la, lwa Latibonit, lwa Mapou, lwa Kinedibo, mòbò manman, mòbò papa, nan bò gran chemen. N ap mande pou n fouye pou yo. Kondjo makwèt, kondjo malevans, moun pa mouri. Latè pa gra, konn gouye pa metye anpil pwèl pa matalabou pa bò kakache pa linèt. N ap fouye pou li sa n wè a, n a lage l nan men n. Se chèche l vin chèche. Yanbo sou wo, sa w genyen w ap kriye. Di djobolobo sou, sa w genyen w ap ba yo. Kadjabo sou lwa m nan, sa w genyen w ap kriye papa. Sa w ap fè deyò a papa, vin pale ak moun yo pou mwen. Di kadjabo sou, sa w genyen w ap kriye. Di djobolobo sou, sa w genyen w ap kriye. Yanbo sou lwa mwen, sa w ap fè deyò a papa, vin pale ak moun yo. Ou pa bezwen kriye nan non yo. Gason m, ou nan kay la, ou pase wè granmoun nan. Gen lontan m pa wè w pitit gason m. M la. Ou konnen m gen zanmi k ap vin la, kòman ou ye nan pisin sa la? Ki zanmi e freo? Ou pa ka benyen konsa, ou konnen m gen zanmi m k ap vin la, al mete yon lòt bagay sou ou. Mete yon bagay. Ou pa bezwen pale, m ap mete yon jip. Demwazèl sa k nan pisin nan, ou rekonèt li? Ti zanmi m wi. Ti zanmi w? Wi. Bondye wè w konnen m pa lago nan zanmi. Ah, li pa move moun. Antouka, vin rade prestij pou mwen Madian's Family. Ok freo, m ap vini. Mete yon bagay sou ou wi, m di w sa. Wi, m ap fè sa. Ok. Sa m tèlman renmen kale kò l menn se yon bagay grav. Ou genlè jalou wi menn. Non e pa jalou monchè. Yo, e li manman m ki t avè m wi pou voye je sou li menn. Si m pa t ap rele dèyè l, lè konsa manzè te gaye menn. Bon tan, fò w rele dèyè yo ya. Oh! Baz, lè konsa manzè te gaye nan men m menn. M oblije kòmsi kwense l. Kwense l alèz. Kwense l. Pou sa mwen gen nan peyi sa la. Mwen m ap bay kou men l poko ka pran kou l menm. Ah, ba, depi w ap bay kou, ou konnen w ap pran kou wi. Hein? Depi w ap bay kou, w ap pran kou wi. Non, m konnen. M konnen l pral pran kou men ann atandan m ap bay toujou. Bon, w konnen. Paske, mwen, oh, pa fè sa monchè. Lè fini tout, di, avan l gentan pran kou m ap gentan fè manman m pran manzè menm. M ap gentan fè manman m. M ap gentan fè manman m rantre manzè menm. Wi, poukisa lè w nan pisin nan w pa bèl konsa? M pa alèz. Bagay James Family, bagay. Ou vin nan yon fucking kle pou t debouche l? Ah, bagay bouche. M pa rete non. Ou mèt al distrait, ou mèt al distrait. Ok. Ah, ou wè kounya a ou bon. Ok. E pa jalou monchè. Non e pa jalou, e pa jalou menn. Dat ou pa pran ti beny menn, n ap pran ti beny? M pa t konnen non baz. M pa t konnen m te vin a bagay. Kot Dave, kot Dave? Bon m pa gen kontwòl Dave menm. M pa gen kontwòl misye menm. Ban m rele misye. Eseye rele l pou mwen. Ajan, ou wè jodi a dènye jou pou n pran nèg yo, paske yo di se nan wout sa nèg yo toujou pase. Menm polisye yo di nou pa bon, nou pa fè travay nou, fò nou met lòd nan lezòd apati de jodi a. Se dènye bwakaj ki pou fèt la. On zòn ki te byen trankil. Fò nou fè travay nou. Bon, nenpòt sa k fè, nenpòt ti erè la, depi l pa dakò ale, l ap mouri. M ap, jan l vle a m pral avè l mwen menm. Paske mwen menm fò m vin avè l. M ap arete lòt la. Enben, pa gen danje. Ou gen yon gason louben k ap mò ou vle siyale l. E li gen plizyè je kreve, wi, l ap travay. Li gen anpil je kreve. Mò vle pran l. Si m manti, di m manti wi. Wi papa, wi. Ou vle gen l pou kont ou? Wi papa, m vle gen l pou kont mwen. Men li gen moun sou li wi. W ap ka pran chay sa. Ah papa m konnen l gen moun men sa pa deranje m papa. E li m vle, e li m bezwen, m pa bezwen moun non. Hey! kanpe l deja, li pa kanpe pou ou. Ah, imilye m papa, li di m, li di m sa k fè m mal, men fò m fè l peye sa l fè, sa l di m. Kot lòt nèg yo? Mwen m pa la pou m tann moun non mwen menm. Tout sa m ap fè m annik fè l m fini. Bi reyinyon an jodi a mesye. Kot nèg 40 000 dola? Misye pa mouri. Sa vle di fò n pase nan yon lòt plan pou nou elimine misye. E pa mwen ki gen plan non. Poukisa n ap travay la? E nou tout ki gen plan la a? Enben tande m non bòs la. Mwen gen yon ide. Patwon. Sa k genyen? Dariane di l te wè nèg 40 000 dola. Men plan pa m. M t ap voye Dariane zanmi nèg 40 000 dola pou n ka rapwoche misye. Sa w panse patwon? M pa gen pwoblèm a sa. E plan pa w lan? Bon. M ap rele Dave menm, telefòn nan ap sone la. Yo Dave, sa k gen la? Ah, sa w fè la? Bon, ou konnen jodi a, bon, ou konnen jodi a nou t ap trip lakay la menn. Menm lakay la, m pa wè w menn. Kibò? Ou pa menm bezwen pase pran misye bon men nèg la misye avèm wi. Misye avèm. Enben tou vini menn pran moto mete w devan pòt la. Jere sa menn m nan kay la la mwen Madian's family nap kale blag nou epi nap pran plezi nou menn. Vini monchè m gen news pou ou papa. Kisa? Anben degaje w m lakay la vini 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 vini. Ye ou mèt vini. Alèz. Sa ap rive? Sa ap vini. Se di m l ap vini. Ah, sa ap rive sou kounye a la. M sezi m. Nèg yo di konsa, yo gen pou lakay yo, nou regleman lakay nou li fon. Retire sandal nèg yo la pitit mwen. Mete kiyè a la. Ni moun yo di konsa oh. Bon e ou menm? Bon, m ta pran wòl sa, m kore mastè. Paske ou konn Dariane, li deja yon fi deja. L ap gen tout teknik, bagay, pou l kore, pou l kore misye, pou l manye misye. Enben, misye yon nonm li ye Dariane. Pa gen cho non. M ap jere sa. E bòs la patwon? Ou sonje sa k te pase? Non, sa p ap rive. Jan m ap rive sou misye a, l pa ka pa dakò. Kisa w di nan sa min? Yo, m dakò ak Master. Bon konsèy. E ou menm, met grenn nan mouda w. M ap jere sa. M ta swete sa. Pa vin fè kaka la non. Non, m p ap fè kaka paske jan m ap rive sou misye a, l pa ka pa dous. Pa gen kou rate. Sa k te pase a, w ap la pase ankò. Non monchè, erè pa konn pase moun de fwa. Pa gen pwoblèm. Kyèt! Sa va chèf men. Yo pa fè kaka non. Kanpe dan. Kèlkeswa ou fè kaka, depi ou wè yo bat bouda w la, fè kaka yo menm ka pran. Ok? Kanpe dan, pa nan fè ti pa strese ann ale. Mesye, mesye vin pale nou. Arive mesye. Byen rapid mesye. Frape, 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 vin pale nou. Moun yo di konsa, yo genyen pwen lakay yo, nou gen règleman lakay nou. Moun yo di konsa, oh, byen davo tonnè, mwen gen règleman tonnè. Kot sandal ou pitit mwen? Ok, ou mèt ban m sandal la. M ap voye w toujou tande, tou bouk. Tou bouk non, anyen p ap rive w pitit mwen. Prete m pye w. Prete m pye w pitit mwen. Foure nan pye w. Mesye kote n sòti la? Sa n fè la? Konsènan brakaj ki te fèt nan bank 40 000 dola, yo di m tout jèn gason isi a enplike. Apa nou sispèk? Sispèk. Vòlè toujou sispèk. Ou sispèk ou. Pa vòlè a. Pale avèk chèf la. Sa k di nou se chèf? Sa k idantifye nou mesye, nou se chèf. Kòmandan pran misye. Kòmandan pran misye. Pran misye. Pran misye. Pran misye. Vakabon. Manje pitit mwen tonnè, fò manje ladann tonnè. Manje pitit mwen. Mwen fò manje lakay ou, manje a tonbe. Manje a kiyè, pran kiyè, manje pitit mwen. Se pou ou li ye. Pran yon nan mwen pou ou li ye, manje. Mwen di konsa, oh, nou gen bidon, sa mwen di, nou gen règleman tonnè. Pa di mèsi. W ap pran bagay, ou antre, w ap pran bagay, pa bezwen di mèsi. Mwen di konsa. Bon kaka. Kade Maes kite nèg yo met men. Bagay sa. Non, pa. Al nan baz. Non. Sa gen ki pa. N ap tire l kòmandan. N ap tire l. Mare misye mwen. Mare misye mwen. Mare misye mwen. Oh. Oh. Ou mèt deplase. W a ban m nouvèl, tande. Lè w jwenn avè m nan lari, w a ban m nouvèl. Dakò? Epi m a vin ba w nouvèl la tou. Pa gen pwoblèm, ti gason mwen. M p ap travay ankò, ankò, m p ap travay ankò, travay ankò. Solèy! Danje. Oh, se solèy, pou Se solèy, yo pa la jodi a. W a gentan konnen, moun dò nan dife jodi a. Bandi. Mesye, ban m nou N ap elimine la. E m p ap tande w. 40 mil dola. Nou k ap kraze peyi a. Olye n chache travay pou n fè, n ap fè yon kòb fasil. Enben, kòman ki ta peyi a konsa? Non. Enben, oke, lè w rive w a pale. Pran misye ajan. Se li lage m, mesye. W ap gentan konnen. Ban m rele pou yo ka pran misye. Sa misye biwo a. Alo, DG, ou voye yon machin pou nou paske nou pran youn nan nèg yo. Sa pa gen mank ladan l. E l rebèl tou wi. Yon sèl rezon k fè m pa pote kò a pou ou wi. Ou mèt vin ak yon machin la pou n pote misye. Mesye, m santi chalè, mesye. Chalè? Chalè. E lòt bò pral pran chalè. Sa poko chalè la non. Pran nou pran misye n ap boule l. Poukisa se boule w chwazi? Paske e boule a k ap pi bon. Kisa w panse ou menm? DG, m pa dakò boule a non, DG. Sa w vle n fè? N ap antere misye nou fini. Antere? E ou menm? Poukisa nou pa pran misye? Mesye, sa m di a e li pou fèt. Depi tann dat sa, kot misye te ye? Bon, sa e pa vre non. Sa k gen menm, sa k gen? Depi tann dat sa w ap vin di e pa vre, e pa vre kisa? Misyon enposib, bon sa. Sa pase. Sa pase. Men nou pa pou kò m vini. Kòm ou vini pou kò w la? Nou pa wè jan m swe? Nou pa wè tout bagay. Sa k pase ou menm? Monchè, bon sa, e pa sa k pase non, sa w konnen k gen. Sa k fè w swe? M pa konn sa k gen an non, e ou k pral di m wi. Mesye, misyon enposib. Sa k fè sa? Ou pa wè pou kò m vin la? Kòman ou vin pou kò w la? M ap pran travay pou lapolis la fè sènay dèyè nou. Lanmèd! Poukisa w swe konsa? Oh, pa fè sa monchè, ou konnen mwen yon fòkè menm, m gentan jwe pye m menm. Kot Maes menm? Oh, yo pran ti kreten an menm, se yon ti krèy bete li ye menm. Se kite yo pran l menm. Kèt menm! Ki kote pase w menm? Oh, shit! Monchè m pa konn ou ta, nèg yo lage dèyè m lage. Senpleman nou menm degaje nou fè sa k posib la. Pa mwen menm non mesye, pa mwen menm. Pa mwen menm. Nou menm ki te fè tenten nou te mal fè kou a, pa mwen. Hey! Gade yon kaka! Men polis nan mouda nou. Hey, pou y al fèmen m yon kote pou m ap pran pèn mwen, li p ap bon. Pito kite baz la tou. Dariane! Bòs la. Sa k genyen? E pa mò w lwen? Oswa w la oswa w pa la wi. Yo pran yon nèg. L ap vin jwenn nou ankò, sa k genyen? Men sa fè m mare kolòn mwen. Ah men ou te gentan konnen bagay la e sou ki peyi. Nou gen lajan, nou pa gen foli chèf. Depi nèg sa yo mete la, n ap kanpe dan bann pou n konvenk yo men. Pa gen fè kaka non men. Depi n gen lajan pa gen anyen n pa ka fè. W ap tris, w ap met men nan machwè. Ki kaka sa? Alèz. Sa fasil. Nou gen sòlda nou deyò. Nou pa ka ret chita non. Ou wè, tout minisyon, tout zam yo, n ap mete yo deyò, n ap pran lari a. Alèz, fò nou fè isi. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, nou p ap chita la. Fò n kòmanse netwaye djòl bèt yo tou wi. Alèz, ann ale.